Bonsoir a tout oditè, oditris k ap swiv nou sou chanèl PEJ, Predikatè Evens Joseph. Alò, jodi a nou trè kontan anpil pou nou ansanm avèk ou nan estidyo a. Alò, nou gen mari m ki ansanm avèk nou e n ap prezante. Bonsoir, Madam Julio Gilles. Bonsoir, Mesye Evens Joseph. Se yon plezi, se yon kontantman pou ke m avèk nou nan trè bèl sijè sa aprèmidi a. E n ap prezante osi Evens Joseph. Kòm envite yo deja prezante yo, alò nou pral lanse sijè a ki se kisa yon maryaj ye? E kòm nou konstate nan mond lan gen anpil maryaj ki kraze, alò nou pral wè ansanm ki rezon ki koz sa. Deja, bon deba. Ankò yon fwa mwen salye nou. Donk, se yon kontantman, se yon reyèl plezi, se yon privilèj pou ke nou prezan, pou nou debat bèl sijè sa. Alò, felisitasyon Madam Julio pou bèl sijè a. Donk, sa fè plezi. Sijè a, ou pale pou nou, kòmsi pou nou debat. Sijè a di, kisa yon maryaj ye? Sètadi, c'est quoi un mariage? Oubyen, qu'est-ce qu'un mariage? Premyèman, m ap avanse avèk apwòch mwen pou m di, maryaj se union de deux personnes reconnues de façon officielle par la loi. Maryaj se union de deux personnes reconnues de façon officielle par la loi dans le but de s'unir à vie en formant un couple. Quand on parle de mariage, on voit deux personnes. Parce qu'on ne peut pas parler de mariage avec yon sèl moun. Quand on dit mariage, on cite ce nom-là, on voit deux personnes. Paske maryaj pa fèt ak yon sèl moun. Donk, se union de deux personnes reconnues de façon officielle par la loi. Bi yo, prensipalman, se ini a vi epi pou yo fòme yon koup. Sètadi maryaj menm egzakteman se yon alyans. Se yon alyans, se yon akò. Oubyen nou te kapab di se yon kontra. Maryaj egzakteman, m te kapab di, lè m reflechi, mwen wè maryaj se kòmsi m ta di w se yon melanj. Se yon melanj ki fèt antre de moun. Pa egzanp, si ou pran yon siwo, ou melanje l ak yon dlo, sètadi ou fè yon melanj. Nan melanj sa a ki fèt la, ou vin pa ka, kounye a, ou vin pa ka rele dlo a dlo, oubyen ou vin pa ka rele siwo a siwo. Kounye a, l vin gen yon lòt non ki se limonad. Sètadi yo toulede fè yon sèl. Oubyen ou pa ka retire siwo a nan dlo a sanzavwa ke li pa sòti avèk anpe dlo. Oubyen ou pa ka retire dlo a nan siwo a sanzavwa ke l pa sòti ak siwo. M te kapab di w se kòmsi yon pwason kraze nan yon bouyon. Sètadi nou vin fè yon sèl, men nan yon alyans byen detèmine. Maryaj, mes chers frères et sœurs, m kapab di gen moun ki pran maryaj, donk gen moun ki pran maryaj kòm yon mesafè, men maryaj pa yon mesafè. Maryaj pa yon match foutbòl kote nou vin jwe boul. Paske maryaj pa vle di le contraire, li pa vle di opoze avè w. Paske nan yon match foutbòl, ou wè kote l'un kont lòt. Sètadi m ap bat pou m ba w gòl, ou menm w ap bat pou ban m gòl. Men maryaj vle di tèt ansanm. Sa vle di nou youn p ap vin goumen ak lòt. Maryaj pa vle di se yon lye, se yon gagè, se yon centre de bataille, kote moun vin batay, kote moun vin ap goumen, non. Ce n'est pas le mariage. Ce n'est pas ça le mariage. Maryaj, egzakteman, an rezime, maryaj se de moun ki angaje pou viv byen, ni nan bon tan, ni nan move tan. Sètadi, maryaj, egzakteman, se de moun ki konsakre yo, ki fè yon alyans ansanm pou yo viv dans l'harmonie, dans l'amour. Donk, pou yo kapab konfwonte vi a. Se de moun ki met tèt ansanm pou yo kapab konfwonte lavi. Maryaj. Menm jan nan dans le livre Éphésiens chapitre 2 le verset 31, li di, C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Sètadi nou fè yon sèl. Kòmsi nou fè yon sèl nan yon komen akò. Si m kite manman m, m kite papa m, m atache m ak yon moun pou m viv, mwen vin fè yon sèl avè l. Si moun sa a malad, se mwen k malad. Si moun sa a gen yon tèt fè mal, se mwen ki gen tèt fè mal la. Si moun sa a ap soufri, se mwen k ap soufri. Si moun sa a gen yon pwoblèm, se mwen ki gen pwoblèm nan. Si moun sa a grangou, se mwen ki grangou a. Se sa le mariage. Maryaj se konprann sitiyasyon lòt la. Paske, menm jan Labib di, mari a, aimez vos femmes. Sètadi, si m renmen w, si w soufri, se mwen ki soufri. Se sa k lanmou. Si w malad, se mwen ki malad. Si w gen yon pwoblèm, se ou ki gen pwoblèm nan. Se mwen ki gen pwoblèm nan. Etan done ke dezyèm faz kesyon an, ki se, pou ki rezon maryaj yo divize konsa? Pou ki rezon maryaj yo kraze konsa? N'est-ce pas vrai? Ok. Pou ki rezon maryaj yo kraze oubyen divize konsa? Laisse-moi vous dire, mes chers frères et sœurs, tout moun pa marye avèk menm objektif. M ap reponn ou pou m di w sa pral depan nan ki objektif maryaj sa te fèt. Sa pral depan pou ki rezon ke ou te marye. Paske gen de moun ki marye avèk yon objektif ki diferan ke yon lòt. Paske chak moun gon rezon prensipal ki fè yo marye. Men li pa ta dwe sa, men chak moun gon rezon egzakteman ki pèmèt ke yo marye. Gen de moun ki marye se pou satisfè dezi seksyèl yo. Sa vle di moun nan santi donk li gon dezi seksyèl, li vle fò l gon patnè, yon patenè bò kote l pou l ka satisfè dezi sa a, li oblije marye pou l satisfè dezi seksyèl li. Gen de moun osi ki marye se pou enterè. Moun nan marye pou enterè, sètadi moun nan wè entèl posede lajan, li vle, paske li te nan yon sitiyasyon kote li pa t ka byen manje, li pa t ka byen bwè, donk li di si m marye a entèl, m pral byen manje, m pral byen bwè, li marye an fonksyon enterè lòt la genyen an, sètadi pou l kapab al. Pou l kapab al jwi enterè lòt la ansanm avè l. Sa vle di se pou rezon sa ki fè l marye. Li marye pou enterè. Lòt, gen de moun tou ki marye, lè m pale de enterè, ou wè lajan, ou wè rezidans. Ou konprann, gen moun li wè lòt la gen yon bèl machin, li vle moute bèl machin. Donk li marye pou yon bèl machin, li marye pou yon rezidans, li marye pou yon bèl mezon, li marye, eksetera, eksetera. Sètadi gen yon pakèt rezon. Gen yon pakèt rezon ki pèmèt moun nan marye. M ap avanse pou m di twazyèmman, gen moun ki marye se pou fè moun wè. Gen moun ki marye se pou fè moun wè. Sètadi, piske ti sè m nan marye, mwen antanke gran sè m poko marye, donk m ap marye. Piske tout moun nan fanmi m marye, donk se mwen ki poko marye, fò m marye. Sa vle di, mwen marye pou m fè moun wè m marye. Piske m konnen maryaj se yon bèl bagay oubyen lè m wè lòt la ap antre legliz, m wè, kèt mesye, m wè sè entèl ki t ap antre legliz jodi an. M ap gade sè entèl ki t ap antre legliz jodi an. Entèl te vrèman bèl. Li te vrèman abiye. Oh, maryaj pa manke bèl. Donk, moun nan marye pou l ka, sa vle di, li marye pou l kapab fè moun wè. Piske se yon bèl bagay, li marye pou l ka fè moun wè. Piske tout moun nan fanmi l marye, donk li marye tou, donk pou l ka fè moun wè l marye. Gen de moun osi ki marye, se pou bote eksteryè. Sètadi moun nan ka wè yon bo gason, li renmen vizaj li, li renmen fòm li, ou konprann? Li renmen fason l mache, li renmen fason moun nan ap fonksyone. Donk, li chwazi marye pou bote eksteryè, pou bèl, eksetera. Gen de moun tou ki marye pou bote enteryè. Bote enteryè, quand on parle de beauté intérieure, sètadi sa ki anndan moun nan. Pa egzanp, se yon moun te kapab di ki gen kalite lakay li. Gen de moun ki marye pou yon moun ki gen kalite lakay li. Sètadi, moun nan konn fè manje byen, oubyen moun nan konn pale byen, oubyen moun nan konn li byen, eksetera. Sètadi, gon pakèt bagay moun nan ka fè, li wè gon pakèt bagay moun nan gen anndan l, li oblije marye a moun nan pou jan de bagay sa yo. Entèlektyèlman, se yon moun ki entèlektyèl, sètadi moun nan vle marye paske l wè lòt la se yon entèlektyèl, li vle marye pou bagay sa yo. Sa rele bote enteryè. Gen de moun ankò ki marye pa pitye oubyen pa konsolasyon, nou te kapab di, sètadi moun nan gen pitye pou entèl li marye avè l. E, pa egzanp, m gen 10 an renmen ak entèl, m gen 15 an renmen ak entèl, oubyen m gen 5 an, 6 an renmen ak entèl. Men m pa renmen l, men m te fè twòp tan ansanm avè l. Men m vin pa renmen l ankò. Men m oblije marye avè l pa pitye paske l te pèdi twòp tan avè m. Oubyen, gen de moun tou, se paske lè yo te renmen, swa paran X la oubyen paran Y lan pa t dakò. Pandan ke yo pa t dakò, swa fi a yo te konn, paske le pli souvan paran fi yo konn pa dakò, yo konn ap kale medam yo, poutèt mesye yo. Kounye a m vin gen pitye paske entèl pran twòp kou pou mwen, mennaj mwen pran twòp kou pou mwen, paran l ba l twòp kou pou mwen, paran l bat li pou mwen, m vin gen pitye, m marye avè l pa pitye. Men, se pa t, lè m te renmen avè l, se pa t yon bagay ki te, se pa t pou vrè rezon an m te renmen avè l. M te jis renmen ak entèl. Men, pou tray li vin ap pase pou mwen, e donk, m oblije vin marye avè l pa pitye. Alò, mwen gen yon kesyon pou ou. Mwen gen yon kesyon pou ou, kòm ou esplike tout detay sa yo, e gen moun ki marye pou dezi seksyèl, gen ki marye pou enterè, gen ki marye pou anpil choz, pa pitye, tou sa. Alò, ki vrè rezon ki te ka fè yon moun marye? Kisa ki te ka pouse yon moun marye? Kisa ki te ka pouse yon moun pou l marye? Alò, m ta renmen w esplike nou kisa ki ta renmen, kisa ki pou, ki pouse yon moun ki pou fè l marye. Sa ki ta dwe pouse yon moun Wi, ki pou fè l marye. Kòm w ap pale de anpil bagay, men m ta renmen plis konnen plis detay toujou. Kòm si se pa pou rezon sa yo, paske daprè sa m analize la, tout rezon sa yo, li pa janm yon vrè rezon vrèman ki pou fè yon moun marye. Paske ou pran tout egzanp sa yo, paske ou pran e kòmsi sa yo, e kòmsi si se pou sa yo moun marye, e kòmsi maryaj la li yon echèk, maryaj la li kapab kraze, tout sa yo ka koz maryaj la kraze, paske si se pa pitye m renmen avè w, m marye avè w, si se pou enterè, lajan, alò maryaj la li kapab kraze. Men kisa ki te ka fè maryaj la rete dirab, rete soude? Avèk ou kesyon. Ok, merci madame Julio. M apresye kesyon lan, m renmen l, kesyon lan trè enteresant. M ap reponn ou. Men kite m di, gon tèz m pa t ko avanse. gon lòt bagay m pa t ko di. Bon, m di l, apre sa pou m ka reponn yon kesyon. Gen de moun ki marye poutèt li se yon kretyen. Li bezwen okipe plas anndan legliz, li bezwen chèf anndan legliz la, li oblije marye pou sa. Sètadi, piske pastè a vle mete l swa predikatè oubyen dyak anndan legliz lan, yo egzije l fòk li marye, men se pa paske l te gen rèv pou l te marye, se pa paske l te ko prè pou l te marye, men l oblije marye paske l pral jwe yon wòl anndan legliz la. Gen de moun se pou sa yo marye. Konsa tou gen de moun ki marye pou fè Bondye plezi, piske Bondye di, donk fòk ou pa viv dans l'impudicité, l santi l pa ka kenbe kò l, li oblije marye pou sa tou, pou l ka fè volonte Bondye, piske li wè si se yon gason, piske l wè se fanm ki ka anpeche l sèvi Bondye paske l nan plizyè fanm, oubyen l pa ka gon fanm, li pa ka kenbe kò l egzakteman menm si l renmen ak yon fanm, pou l pa antre nan relasyon, nan bagay sèks ansanm avè l, jan Labib di l lan, se aprè maryaj bagay sa yo sipoze fèt. Gen de moun ki pa ka kenbe, yo oblije marye pou sa. Gen de moun tou ki marye, se yon maryaj fòse, se fòse yo fòse l marye. Paran w di w dat ou la ou pa janm marye, ou konprann jan sa konn fèt, gen de moun ou konn al nan relasyon avè l epi l al kot paran l epi sa w tande a la, yo, se sa souvan fèt nan milye andeyò yo, kote tifi a kenbe ti gason an, se sa yo di. Se sa yo di, yo di tifi a kenbe ti gason an, men poutan se pou yon rezon ki kòrèk paske se yo de a ki met tèt ansanm ki fè bagay la, men yo di, yo nan sistèm, nan lye andeyò a, yo di ke tifi a kenbe ti gason an. E yo, kounye a, yo egzije moun sa yo marye sanzavwa ke moun sa yo pa t ko prè. Yo ka pa t ko menm, m te kapab di, gen ladan yo ki pa menm gen laj. Yo poko menm prepare pou maryaj la, men yo oblije fè l, yo fòse yo marye. Sa vle di gen de moun ki marye pa fòse. Kòm, etandone ke madam Julio Gilles sot poze m yon kesyon, li mande m ki vrè rezon ki ta dwe pouse yon moun marye. Premyèman, m ap reponn pou m di w, pou yon moun marye, il suffit ke ou genyen sa yo rele matirite. Pou konn, fòk ou konn kisa ki yon maryaj. Lòske ou gen matirite, lè sa ou pral aprann konnen kisa ki yon maryaj. Dabò, fòk ou konnen kisa ki yon maryaj avan ke w al antre nan maryaj la. Paske se pa, li pa twò bon pou se lè w antre nan maryaj la pou w al aprann kisa ki yon maryaj. Si se pou sa, maryaj ka kraze. Anpil dlo nan zye. Anpil maryaj kraze. Anpil divòs fèt atravè lemond. Se paske moun yo esansyèlman pa gen sa yo rele matirite oubyen yo pa fè yon etid de maryaj pou yo konn kisa ki yon maryaj. Alò, matirite, se pa laj ki bay yon moun matirite. Men il sifi ke ou gen art de réflexion. Ou panse byen, ou chèche, ou se yon chèchè, donk ou chèche konprann kisa ki pase. Al antre nan maryaj ak yon moun, selon labib, maryaj pa fèt pou de twa jou. Menm jan lemond vin avèk yon bagay maryaj kontra, men selon labib sa n'existe pas. Afè maryaj kontra, m pa ka pral marye avè w pou dezan, m pral marye avè w pou twazan. Bon si labib di nou toulède a nou vin fè yon sèl chè, bon poukisa m oblije m pral, hein, m pral marye avè w pou de, ça n'existe pas selon la Bible. Donk yon vrè maryaj premyèman ou dwe konn ou dwe gen matirite e yon vrè maryaj sipoze fèt le plan d'amour sètadi dabò mwen dwe renmen w. M pa dwe renmen w pou enterè sèlman. M pa dwe renmen w pou satisfè dezi seksyèl mwen sèlman. M pa dwe renmen w pou bote w sèlman. M pa dwe renmen w pou bote eksteryè a sèlman. M pa dwe renmen w ni pou bote enteryè a sèlman. Men m dwe renmen w ak tout kè m, ak tout lide m, ak tout konsyans mwen, ak tout fòs mwen. E m dwe santi m renmen w. Paske kisa ki yon vrè lanmou? Ok, oubyen ki pa definisyon, kisa yon lanmou ye? Mwen daprè sa m konprann de yon lanmou. Kisa ki yon vrè lanmou? Yon vrè lanmou, oubyen pa definisyon, kisa yon lanmou ye? Yon lanmou se yon santiman datachman mwen genyen ki trè fò pou yon pèsòn oubyen pou yon choz. Men santiman sa a fè m renmen moun lan, renmen moun nan. Santiman sa a pa fè m renmen moun nan inikman pou enterè. Santiman sa a pa fè m renmen moun nan inikman pou bote moun nan. Santiman sa a pa fè m renmen moun nan inikman pou satisfè dezi seksyèl mwen. Men santiman sa a fè m renmen moun nan kòmsi m te kapab di, mwen renmen moun sa a ak tout defo l. Mwen renmen moun sa a ak tout defo l, ak tout sa moun nan posede. M renmen ni fòm moun nan, sa vle di m renmen ni bote enteryè moun nan, ni bote eksteryè moun nan. Sa vle di m dwe renmen moun sa a, kèlkeswa fason moun nan ye, mwen dwe renmen l tout bon vre. Paske, imajine w, si se bote eksteryè moun nan ki te fè m renmen l sèlman, pandan bote a kòmanse epuize, sa k pral pase? Lanmou an pral diminye. Oubyen, si se te bote eksteryè a sèlman ki te fè m renmen moun nan, imedyatman moun nan vin kòmanse malad nan men m, pa gen bote ankò. Bote eksteryè a kòmanse, ni bote eksteryè, ni bote enteryè, konprann, tout kòmanse kraze. Sètadi, m kòmanse pa renmen moun nan ankò. Sa vle di, il suffit que renmen yon moun, se renmen moun nan tout, ak kòmsi nenpòt fason moun nan ye, ou dwe renmen l menm jan Jezikri li menm, li renmen legliz. Paske yon vrè maryaj ki baze sou yon vrè lanmou, ayayay, gen pwofi ladan l wi. Anpil bèl pwofi. Dotranplis, renmen an dwe resipwòk. Paske, pou yon maryaj reyisi, fòk bagay yo resipwòk. Si m renmen w, ou dwe renmen m tou. Mwen dwe renmen yon moun ki renmen m. Paske pou yon maryaj reyisi, il suffit qu'elle repose sur une combinaison d'amour. Yon konbinezon damou pa vle di se mwen sèl ki dwe renmen w, sètadi ou dwe renmen m tou. Li dwe baze sur ce qu'on appelle la communication. Se sa k pral pèmèt maryaj la reyisi. Fòk nou kapab kominike, fòk nou kapab renmen, e fòk m kapab gen yon konfyans, e an menm tan, fòk mwen gen respè pou ou, menm ou dwe gen respè pou mwen. Alò, mes chers frères et sœurs, se tout sa mwen te genyen pou m te di de maryaj. Donk, m kwè ke nou gen agiman pa nou, oubyen nou gen kesyon ankò nou vle poze, m ap tann nou. Epi, nou pral prezante tèz pa nou an pou nou di kisa ke nou konprann osi de yon maryaj. Nou resalye ou ankò e se yon plèzi pou nou kapab pataje sijè sa a ansanm, pou nou kapab debat li e ou menm k ap tande nou, ou kapab jwenn yon bagay de sa. E frè Julio te deja di anpil de sijè a, ki se kisa yon maryaj ye, e daprè sa nou konstate, gen anpil maryaj ki brize, ki rezon ki koz ke maryaj sa yo rive kraze. Alò, tout sa ke nou pral di la, se ajoute nou pral ajoute sou sa ke frè Julio li menm li te gentan di. Nou wè maryaj se inyon lejitim de 2 pèsòn, sèks opoze. Alò sa k fè nou presize pou nou di sèks opoze, se paske dans le monde, le monde evolye anpil, menm lè se nan bon sans ou nan move sans, men l evolye kanmenm. E paske gen plizyè tip de maryaj. Gen moun ki marye, ki gen menm sèks, ki pa, Bondye pa rekonèt maryaj sa yo. Men kanmenm, malerezman yo egziste nan mond sa. Donk, se de moun ki gen sèks diferan ki kapab rive marye. Se sa ke Labib li menm li rekonèt e ansenye nou antanke moun k ap swiv Bondye. Sa vle di si gen yon moun ki gen menm sèks ki marye, Bondye pa konnen w. E m ap di w chanje de metye, paske sa p ap mennen w nilpa. Frè Julio gentan di anpil de sa, m pa bezwen fè yon gran etalaj de sa. M ap antre touswit nan dezyèm pwen ki gen nan sijè a, ki se kisa ki koz ke anpil maryaj rive kraze, anpil moun rive divòse, anpil moun menm lè w wè y ap viv ansanm, men kè yo pa ini vrèman. Alò, youn nan bagay ke n ap avanse pou nou di ki kapab youn nan koz ke ki koz anpil fwaye kraze, se yon bagay ki trè laj, gen anpil bagay ki kapab koz, men pito nou kapab di lenprevizib, choz enprevizib, sa yo se de seri de bagay ki konn kraze anpil fwaye. Lè nou pale de choz previzib, yon bagay ou pa ka prevwa, donk tout sa yo se de seri de koz ki kapab koz yon maryaj kraze, paske gen de seri de bagay ou pa t planifye pou li, epi w ap rive, ou vin ap jwenn yo, ou pa ka dijere yo, oubyen tou ou pa ka, se de seri de bagay ke w pa t atann de yo, men piske ou vin jwenn yo, gen anpil nan nou ki pa ka reziste avèk sa. E lòt bagay tou se konn mank de matirite nan fwaye yo. Paske si nou pa gen matirite nan fwaye yo, l ap rive kapab kraze tou. Lòt bagay ki konn koz tou anpil pwoblèm nan fwaye. Pa egzanp, lè nou pa genyen, ki sa m ta di, yon sèl di. Sa vle di, pwoblèm ki konn egziste se lè youn ap kontredi lòt. Youn ap kontredi lòt, anpil fwa nan an piblik, e konsa tou gen anpil moun tou ki konn rive wè lè yo nan maryaj lan se lè a yo vin santi ke yo pa t konpatib avèk moun sa a. Donk tout sa yo se de seri de koz ki kapab anpil fwaye pa ka fonksyone jan yo ta dwe fonksyone. Donk youn nan bagay ankò ki konn rive ke maryaj kraze se mank de jerans. Donk e maryaj se enstitisyon de Dye ke l ye. Se yon bagay ke Bondye bay anpil enpòtans e nan legliz. Donk pou enstitisyon byen fonksyone dabò fò ke gen yon bon administrasyon. Si yo pa administre l byen, l ap echwe. Donk, jerans nan yon fwaye se yon bagay ki trè enpòtan. Si yon moun, ou pran yon moun pou fè yon biznis ansanm avèk moun sa, nou dwe gen yon sèl ide. Si ke nou chak gen yon ide diferan, nou p ap ka mache ansanm. Pou nou mache ansanm, fò ke nou gen yon sèl di, fò ke nou gen yon sèl kalkil, fò ke nou se de seri de moun ki planifye tout sa ke n ap fè. Mank de planifikasyon nan de seri de bagay, si ke mwen gen tèl reyinyon ke mwen prale, dèfwa fò ke mwen ka gen yon moun ki ka ede m avanse. Paske souvan lè nou jwenn nou nan yon fwaye, nou jwenn moun sa a pa ka ede nou avanse sou okenn plan. Donk sa pèmèt ke tou nou vin santi ke nou pa alèz nan fwaye a. E gen de se de bagay k ap rive, sa konn fè ke sa ki rann nou pa alèz la vin ap grandi nan kè nou. Li vin ap grandi nan nou menm, grandi, grandi nan nou menm. Sa vin koz nou vin rive mete yon fen nan maryaj yo. Men tout sa, gen yon pwoblèm de karaktè tou. E frè Julio sot di ke Nan konn gen pwoblèm mank de lanmou, pa egzanp, moun yo konn marye pa enterè, sa vle di pa gen lanmou, absans lanmou nan mitan moun yo, sa konn koz ke gen anpil dega ki poze nan maryaj yo. Paske moun pa marye pa enterè, men moun marye pa mwen renmen tèl moun, mwen marye avèk li. E se si vrè lanmou an prèske pa ka eksplike. Li prèske pa ka eksplike, se yon santiman ki trè fò, men anpil fwa ki gen anpil difikilte pou eksprime vrèman kòman ke w renmen entèl moun. Donk, nan menm bagay enprevizib ke nou konn, m t ap pale de enprevizib, nan menm bagay enprevizib sa a, Gen de seri de bagay nou konn jwenn anndan fwaye a tou. Gen de seri de bagay ki konn kache. Gen de seri de bagay nou pa t atann ke nou ta pral jwenn yo. Nou pa t prepare pou yo. Sa vin koz tou lè nou vin fè fas avèk reyalite a, nou vin pa ka ale nòmalman nan sans ke nou ta dwe fonksyone a. Sa vin koz ke gen anpil dega ki vin fèt nan fwaye nou yo. Donk li enpòtan tou pou nou jere de seri de bagay avan menm ke nou antre an koup avèk yon moun. Paske si nou pa jere sa ou wè nou pa jere a, se li menm ki ka rann nou echwe pi devan. E bagay enprevizib ke nou kapab jwenn nan fwaye yo, anpil fwaye genyen, nou kapab toujou jwenn yo paske lavi sitou chaje avèk sipriz. Gen bagay ou pa t atann ou ka toujou jwenn yo nan fwaye. Donk li mande, se sa k fè la nou kapab pale ankò de matirite. Li mande gen bagay lè w jwenn li fòk ou gen matirite pou kapab jere sa ki fèt lan. E pa nenpòt ti bagay pou pral pèmèt ke fwaye w kraze, ou tande nou rive nan divòs, nou rive gen moun ki pa pase pa chemen divòs men ki rive nan k ap twonpe lòt, ki rive vin santi plas yo pa la, tout sa se yon pwoblèm ki trè grav tou ki kapab pèmèt ke fwaye yo rive pa dire jan yo ta dwe dire a selon jan ke maryaj lan li menm li dwe fèt. Paske maryaj lan, m ta kapab di w se yon angajman ou pran, m ta kapab konsidere l kòm yon angajman etènèl. Paske maryaj lan se lè ke se swa ke youn nan patenè yo mouri la ou ka remarye. Bon, sa se yon sijè ki fè anpil deba nan sosyete nou an jounen jodi a, fè divòs, remarye, gen anpil deba sou sa. Men, afè divòs, mwen m ta kapab di l pa pou kretyen. Paske ou dwe sur de angajman ke ou pral antre pran. Nou kwè ke kanmenm gen kesyon ki ka pou poze, m pa ta vle ale pi lwen toujou. Si gen kesyon, n ap tann. Alò nou salye ou ankò, e se sè w, zanmi w, Madam Julio Gilles. Alò kòm nou deja konnen, nou gen yon bèl sijè n ap debat ansanm, e mwen kwè ke nou chak ki la deja bay opinyon pa nou, e se tou pa m. Alò, m ap jis fè yon ti rapèl e konplete kèk choz. Men m pa prale twòp, m ap jis avanse tèz la e pou kontinye deba. Alò, nou kapab di maryaj la, kòm de konfrè yo deja di, e se inyon de moun, de moun, yon gason avèk yon fi. Pou Bondye, maryaj ki egziste, se yon fi, yon gason ki Bondye konnen ki kapab marye. Nou deja konnen maryaj la se inyon de de pèsòn, yon fi, yon gason. Alò nou kapab di maryaj la li gen 4 pilye esansyèl ladan. Kòman nou kapab di 4 pilye sa yo? Dwe gen yon libète de konsantman. Nou pale de libète de konsantman, e de moun ki ap marye yo, se pa yon fòse e ki pou fè l marye, men se yo menm ki pou pran pwòp desizyon yo, yo santi yo prè, paske maryaj se yon angajman ki sakre, e de moun sa yo lye pou lavi, e si yo lye pou lavi, fòk yo kapab viv, paske se sa Bondye di. Bondye rekonèt de moun ki marye, se marye jiskaske lanmò separe. Men marye pou kraze, e lè sa, nou fè yon echèk, e gen anpil bagay ki kapab fè nou vin echwe, nou echwe totalman depi nou marye, maryaj la pa reyisi, vi nou echwe totalman, nou antanke kretyen, nou kapab di, e lavi espirityèl nou totalman li menase paske lòske nou vin divòse, e ènmi an li menm li ka fè anpil tantativ ki ka koz ou pa eritye wayòm syèl la. Nou kapab di pilye lib, lè nou pale de libète de konsantman, sa vle di de moun sa yo lib, se yo ki fè chwa yo pou yo marye, yo santi gen lanmou, paske nou pa kapab marye san pa gen lanmou. Si pa gen lanmou, e kòmsi nou pa fè anyen, paske nou pap ka, de moun ki marye yo pap kapab viv san lanmou. Se lanmou an ki rann gason an li sipòte fi a, e fi a li menm li sipòte gason an. Pliske de moun ini ansanm y ap viv, si pa gen yon lanmou, ebyen fwaye a li deja efondre. Paske lè m di yon bagay, w ap wè mari m, koz li manke lanmou pou mwen, e li ka pa konprann sa m di l la. Epi si m fè yon bagay tou, li ka pa eseye konprann mwen. Men avèk lanmou li gen pou mwen an, li kapab itilize de ton, menm si l ap pase de lòd, li kapab itilize de ton e ki pou fè san okenn dega pa fèt. Lòske gen lanmou, ebyen nou kapab di maryaj sa, li kapab reyisi. Nou pale osi de lendisolibilite. Lè nou di lendisolibilite, se yon bagay ki pa ka defèt. Sa vle di de moun ki marye, yo se de moun ki ini, kòmsi tripotay pa ka kraze l, anyen pa kapab kraze sa paske nou byen, nou byen, baz la byen fèt, e fwaye sa li kapab reyisi. E nan fwaye a osi, nou pale de la fidelite. Lòske gen fidelite, nou kapab di maryaj sa, se yon maryaj ki kapab reyisi. Paske si pa gen fidelite nan yon maryaj, ebyen li kapab kraze. Lè nou pral pale pou choz ki kapab kraze maryaj yo, nou kapab di enfidelite li se yon premye rezon ki ka koz maryaj la kraze. Paske si nou menm k ap viv antanke patenè, nou de ki marye ansanm, e depi pa gen fidelite, w ap wè moun ki nan vi w la, li p ap fè w konfyans. Lòske pa gen konfyans nan yon fwaye, ebyen fwaye a, li posib pou l kraze paske pa gen konfyans. Epi nou kapab di mank kominikasyon osi, li kapab kraze fwaye. Nan yon fwaye dwe toujou gen kominikasyon antre de moun sa yo, yo dwe toujou kominike yo pou yo konnen kisa y ap fè, desizyon m ap pran, madanm mwen dwe okouran, desizyon m ap pran, mari m dwe okouran, tout sa m ap fè, mwen dwe gentan planifye l ansanm avèk mari m epi pou m fè l. Li enpòtan nan fwaye nou pou nou kapab toujou rete an kominikasyon e nou kapab di lè vyolans moral e fizik. Nou kapab di vyolans moral yo, li kapab kraze fwaye a anpil anpil. Tankou w ap wè gen fi ki vrèman lè l ap pale, li pa kontwole emosyon, oubyen gason an tou lè l ap pale, li pa kontwole emosyon. Si nou pa kapab kontwole emosyon pandan nou fa, tankou si nou ta gen yon ti pwoblèm ansanm, e nan moman an nou dwe kontwole emosyon nou, paske gen pawòl ou kapab di nan fwaye a, li kapab kraze fwaye a totalman, paske gason an gen pawòl ou di l antanke gason li p ap janm asepte l nan men w, e fi a tou gen pawòl gason an kapab di l, li kapab fè l mal, ou ka wè menm si moun nan di li padone, se vre moun nan ka toujou padone, men si ta gen yon ti pwoblèm refèt ankò, w ap wè kounye a moun nan l ap sonje sa k te pase a, e tout koz sa yo li menm li kapab kraze fwaye a, e nou kapab di mank de soutyen mityèl tou. Tankou ou dwe toujou sipòte patnè w. Mari w ap fè sa, ou mete men ansanm avèk li, ou ankouraje li nan tout sa l ap fè, ou toujou la pou w sipòte li. Lòske ou sipòte mari w, nou kapab di fwaye ou l ap pote bon fwi. E si nou di tout bagay sa yo tankou enfidelite, mank kominikasyon, lè vyolans moral e fizik, e le manque de soutien mutuel, tout gen anpil anpil lòt rezon toujou ki kapab kraze yon maryaj. Alò nou site sa yo pou ou, nou kapab di w, e pou konsèy nou, nou kapab di w nou chak toujou gen kominikasyon nan fwaye w e toujou jere emosyon nou pou nou kapab gen yon fwaye ki pote bon fwi. Bondye beni nou. Epi lòt kesyon tou, m ta renmen konnen èske sekrè pa youn nan pwoblèm ki konn koz fwaye yo rive kraze? Mèsi. Gen sekrè nan yon fwaye, li ka koz maryaj la kraze. Pou ki rezon? Si m ap fè yon bagay, mwen pa mete mari m okouran, tankou mwen gen yon envestisman m ap fè, mwen envesti yon kantite lajan, epi mari m pa okouran, oubyen tou mari m fè l, mwen menm mwen pa okouran. Men lè m vin konn sa, sa p ap fè m byen. Sa ka koz maryaj la kraze tou. Si m ap fè anpil bagay anba anba kòmsi m ap fè yo, m ap regle anpil bagay avèk zanmi, mari m pa janm okouran. E mari m tou, li ka ap regle anpil bagay, m pa janm okouran. E lè w fè sa, mwen kapab di li se yon mank respè tou. Paske imedyatman w fè sa, ki respè, ki valè ou bay moun ki nan vi w la? Ou gen yon moun ki nan vi w. Ebyen moun sa ki nan vi w la, kòmsi tout sa w pral fè, li dwe okouran paske moun ki nan vi w la, se yon zanmi li ye pou ou. Si yon moun yon zanmi pou li ye pou ou, m pa wè ou ka fè l sekrè, m pa wè ou gen yon bagay ou pral fè ou pa ka esplike l. Si ou pa ka esplike l, ebyen li kapab koz maryaj la kraze. Madam Julio, etan done ke yo te poze w kesyon sou sekrè, alò ou te bay repons la, men mwen menm, m poko fin satisfè nèt, m vle pwolonje kesyon an. M konprann ke nan yon fwaye, gen fwaye ki konn gen sekrè ladan l. Men daprè ou menm, kòm ou se yon madam marye, kisa w konprann de, paske gen gwo sekrè, gen ti sekrè. Sa vle di gen gwo bagay, gen ti bagay. Ou konprann kòman kreyòl la ye, gen ti bagay, gen gwo bagay. Èske ou dwe fè sekrè nan yon ti bagay epi nan gwo, nan lòt gwo detay yo, ou pa fè sekrè? Mwen felisite mari m pou kesyon an. Mwen kapab reponn sekrè e kòmsi pa gen yon sekrè nan grand choz epi petit choz ou dwe fè moun nan konnen, oubyen ou dwe fè moun nan konnen gran choz la epi ti choz la ou pa fè l konnen. Totalman lè nou pale de sekrè, depi ou fè l mari w pa okouran oubyen madanm ou pa okouran, li se yon sekrè. Menm si e 5 goud ou te ba yon moun, yon egzanp, ou pa t di mari w ou te ba li l, li se yon sekrè, paske li pa okouran de li. Si yon moun ta poze l yon kesyon, paske gen anpil fwa ou kapab wè, mari a konn gen yon bagay l ap regle, madanm nan pa okouran de sa. Epi yon moun al poze madanm nan de li, epi li menm l ap di, m pa t janm okouran de tèl bagay, m pa t konn bagay sa a. Sa vle di, pa gen ti sekrè, pa gen ti choz, pa gen gran choz nan yon fwaye, pa dwe gen sekrè, kèlkeswa jan n ta parèt la, jan n ta prezante a, pa dwe gen sekrè. Nou toujou dwe alèz nan fwaye a, nou dwe toujou youn di lòt sa lòt ap regle, e konsa l ap bon pou fwaye nou. Madam Julio, mwen felisite w pou fason ke w reponn mwen kesyon an. Men m gon lòt kesyon ankò. Èske de moun ki pral an koup, ki pral marye, èske yonn dwe fè lòt sekrè nan tout ti detay? Èske l dwe mete, èske l'un dwe met lòt klè nan tou lè detay? Swa gason an oubyen fi a? Mwen felisite w pou kesyon an. Nou kapab di de moun ki pral marye, yo dwe alèz paske si ke nou wè marye, se paske nou santi nou alèz, nou santi nou youn konprann lòt, Nou santi nou youn pa gen sekrè pou lòt. Lòske de moun pral marye, yo dwe toujou di tout defo m, tout ti bagay mwen genyen, e tout sa, tout vi m antyè, mwen dwe esplike patenè ke m pral marye a pou pi devan, paske lòske gen yon sekrè ki pa t di, ki pa t devwale, e lè nou antre nan maryaj, nou kapab di l ap fè anpil epi anpil efè nan maryaj la. Paske, yon egzanp, si ke ou te gen yon pitit, mwen pa t okouran de sa.